Bonjou tout moun, kijan nou ye? Jodi a, mwen pote yon astis pou mwen kapab montre nou kijan nou kapab retire lang plim nan rad nou. E yon manyè ki trè senp e ki fasil, sitou kounye a nou konnen bagay ki rele alkòl la, li trè sou moun nan moman sa. Men videyo sa, pandan se tan m ap di nou sa, se pa yon videyo ki nouvo, se yon videyo ke mwen repwodui tèlman se yon videyo ki te gen yon feedback trè trè pozitif nan lè ke m te fè l la. Li genyen plis ke 1 an depi ke mwen te fè li. Men moun te tèlman renmen videyo a, mwen di bon, kòm pou moun ki pa t gen chans te wè l yo, pou yo te konnen e trik sa lè ke yo genyen lang plim tonbe sou rad yo, ebyen m ap repwodui l, si l potko rive sou ou, ou menm pou kapab jwenn chans pou wè li. Se vrèman bon, vrèman efikas, trik sa pou kapab retire lang plim lè lang plim tonbe sou rad ou. Sitou nou konnen nan espas lekòl la, timoun piti yo, lè w tande yo kòmanse itilize plim, se chak jou se yon tray paran ap pase avèk timoun yo, tèlman yo gen lang plim sou rad yo. Ebyen, ou pa bezwen bat tèt ou, ou pa bezwen touye tèt ou, men solisyon an nan de pla men w aktyèlman la. Swiv ti videyo sa depi kòmansman jiska lafen pou kapab wè e konnen kisa pou fè pou kapab retire lang plim trè fasil, trè chik e trè santi bon san w pa pral nan mete dosye gaz, bagay antik mete nan rad pou retire lang plim, kote odè gaz rete nan rad, timoun pral lekòl la pou avèk odè gaz sou yo. Swiv ansanm avèk mwen, w ap wè kòman sa se fasil pou retire lang plim nan rad ou. Espere ke w renmen videyo sa. A la prochèn. Pase papye ladan l. Wè kòman papye a kòmanse ble, lè sa l pa parèt eklè, limyè a bouche fòs. M pral montre nou eksperyans sa m fè deja e sa m poko fè a, pou nou kapab byen konprann. Nou wè eksperyans lan, men sa m retire deja, nou wè li, men sa m poko retire a. Sèlman pou nou gen yon ide. Sa, m sonje se te de mak ki te genyen, m retire sa, sa jiska prezan m avèk alkòl la sou li, kote ke nou wè alkòl la aji, li vin byen laj, se pa konsa ke li te ye. Kounye a m pral pase papye sou lòt pati a. Nou wè jan li ye? Kounye a m pral kòmanse pwosesis la. Nou sonje sa m te sot montre nou an? Nou wè li? Kounye a m pral bay yon ti alkòl toujou. Epi m pase yon dènye ti ris papye sou li. Men nou sonje ki koulè m te wè l?